Se koulye a m kòmanse konprann poukisa Repiblik Dominikèn pa vle wè Ayiti e poukisa tou y ap depanse milyon maten, midi, swa pou peyi a ka vin pi mal. Koulye a nan kè w la, w ap mande de kisa grapyay la vle pale, pa vre? Ebyen sa pa pwoblèm grapyay, m pral eksplike w cheri. Ou sonje kòman Dominiken te kòmanse lave dan yo sou Ayiti paske nou potko pote èd ansanm avèk Venezyela, pa vre? Wi. E apre 2 jou delegasyon ayisyèn nan te pran drapo Ayiti a yo mare nan senti yo, yo pote 5 tonn èd bay Venezyela. E bagay sa tèlman fè tole nan mond lan, plis pase 25 peyi te kòmanse felisite Ayiti pou jès sa. Espesyalman Venezyela ki te klase l kòm pi gwo èd ke l resevwa. Men mezanmi nou pa mande m koze, lè Dominiken yo wè sa, bouch vin pa gou, yo santi yo pran kou. Koko, ou like videyo a deja grapyay? Ebyen ki di ki fèt grapyay, yo tèlman santi yo vèkse, men kijan yo vin pale kounya. Haití envía médicos y más de 5 toneladas de ayuda humanitaria a Venezuela. Es una broma. No, broma, no, broma. Yo soy muchacho. Y esto, pero esto es un programa, un relajo. Míralo ahí. Haití envía médicos y más de 5 toneladas de ayuda humanitaria a Venezuela. Misye di konsa, Ayiti voye medsen e plis pase 5 tonn dèd imanitè ansanm avèk Venezyela. E dam nan ri, li di misye, sa s on blag w ap fè la? E misye menm reponn manzè, li di l, ou wè m sanble on timoun w ap mande m si se blag la. Epi tou, ou konnen pwogram sa s on pwogram ranstay li ye. E misye di konsa, se pa mwen menm ki ekri l, men kote entènasyonal mete l. Yo fè konnen Ayiti voye medsen e plis pase 5 tonn èd. Yo quisiera saber con qué. No, no, no. Pero la comunidad internacional no quiere, no tiene un azote porque los dominicanos tenemos que responsabilizarnos del bienestar de quienes nos quedan al oeste. Misye reponn, li di m ta renmen konnen poukisa yo voye èd sa. E manzè menm reponn, li di konsa, si Ayiti ka jwenn tout èd sa pou l voye bay Venezyela, e poukisa nou menm Dominiken nou dwe pran responsablite byennèt moun sa yo ki rete nan lwès fwontyè a? Yo quisiera hablar con un experto en ese tipo de actividad que tiene que ver con las ayudas humanitarias entre países. Si es una obligación, si es No, buena Frankie. voluntad. Frankie, ¿tú sabes qué dijo el de Nicaragua? Me parece que fue, o el de Honduras. Que él, el corazón de él Ah, yo lo vi, sí, estaba sí, sí. con el pueblo, pero que él no podía porque su gente se estaba muriendo de hambre, y es verdad. Pero si Haití pudo, Haití pudo. Misye di konsa, m ta renmen pale ansanm avèk yon moun ki ekspè nan jan de aktivite sa yo, ki gen pou wè ansanm avèk èd antre peyi yo, pou l ta di m èske se yon bagay ki obligatwa oubyen volontè. E manzè menm reponn li di konsa, Honduras ki Honduras te fè konnen, anndan fon kè l li ansanm avèk pèp Venezyela a 100%, men li pa ka voye èd imanitè ba yo paske pèp li ap mouri avèk grangou. Mantò, mantò! E lòt patnè a menm reponn li di konsa, men sa pa gen pou wè, e si Ayiti kapab? Ayiti kapab. ¿Y qué tiene que ver eso? Pero es que cada quien sabe cómo está su casa. Y yo no, pero es que óyeme, Haití no puede poder. ¿Tú sabes por qué? Porque entonces, si tiene tantos médicos, ¿por qué no viene a recoger a sus compueblanas y llevársela a parir a su país? Tiene un punto. Hoy es lunes, hoy es lunes. Manzè di misye konsa, si w di m Ayiti kapab, e kiyès ki gen pou wè nan bagay konsa? Paske chak moun konnen kijan lakay yo ye. Manzè fè konnen Ayiti pa kapab e l pa t dwe ede Venezyela. Paske si Ayiti gen tout medsen sa yo, poukisa l pa vin ranmase medam ansent li yo isi a la pou l al fè yo fè pitit ann Ayiti pito? E kaka pa gen pou fè, e tenten pa gen pou fè, wi. E w ka tande misye bay manzè yon pwovèb, li di manzè, jodi a se lendi. An bon kreyòl, jodi a ka pou yo e demen se pou nou. Donk, nou ka wè atèl pwen Repiblik Dominikèn santi l vèkse paske Ayiti jwe dènye grenn kat sa sou yo. E sa poko anyen grapyay. Abinader fenk fè yon tweet la, l fè konnen l pa gen pyès dyalòg ansanm avèk Ayiti nan moman an la, men se sèl lè yo gen bagay enpòtan yo pale. Ebyen vin tande kòman prezidan de la komisyon enteryè a t ap demanti misye. Más grave el caso todavía, donde el presidente de la República la semana pasada pidió a algunos organismos internacionales que catalogaran a las bandas de Haití como terroristas. Misye di konsa, ka a pi grav ke jan nou ka panse l la. Semèn pase a, prezidan Luis Abinader te envite kèk òganizasyon entènasyonal kote yo te gen chans chita pou yo t ap klase gang ann Ayiti kòm teworis. Y entonces es la República Dominicana, la Policía Nacional, algunos miembros, los que le están suministrando municiones y quién sabe qué más, eso es gravísimo. Por eso es que digo que en otros tiempos se habían hecho denuncias, pero que el Ministerio Público profundice y que haga lo que tenga que hacer. Misye di konsa, nan Repiblik Dominikèn e anndan polis nasyonal la, kote ke kèk moun avèk manm ki responsab minisyon yo, e moun sa yo te kòmanse distribiye zam ansanm avèk minisyon bay menm gang sa yo yo t ap pale mal la. E sa vrèman grav, e se poutèt sa m di nou konsa, si se nan tan pase yo, bagay sa yo t ap denonse l avèk ministè piblik. E ministè piblik menm t ap apwofondi dosye a pou yo te ka jwenn e pou yo te ka fè sa yo te dwe fè sou li. Antouka, Gabriel, sa k ta rann mwen pi fyè nan moman an la, se pandan Dominiken yo pè nan moman an la, pou nou te tou pran desten nou an men, nou chanje Ayiti, epi pou nou fè yo mouri a tèt fè mal.